Sòm 118, pou ou menm ki pèsekite. Mèsi Bondye, delivrans mwen. Fè lwanj Senyè a paske li bon. Li p ap janm sispann renmen nou. Se pou pèp Izrayèl la di, non, li p ap janm sispann renmen nou. Se pou prèt k ap sèvi Bondye yo di, non, li p ap janm sispann renmen nou. Se pou tout moun ki gen krentif pou Bondye yo di, non, li p ap janm sispann renmen nou. Nan tray mwen te ye a, mwen rele Senyè a, li reponn mwen, li delivre m. Senyè a pou mwen, mwen pa pè anyen. Kisa moun ka fè m? Kisa moun ka fè m? Se Senyè a k ap ede mwen. Se konsa m ap kanpe gade moun ki rayi m yo. Pito yon moun chache pwoteksyon anba zèl Seyè a pase pou l mete konfyans li nan moun. Pito yon moun chache pwoteksyon anba zèl Seyè a pase pou l konte sou chèf. Tout nasyon yo te sènen m, men avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te sènen m, yo te kwense m, men avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te kouvri m tankou myèl, men yo mouri tankou dife nan pay. Tout nasyon yo te sènen m, men avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te sènen m, yo te kwense m, men avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te kouvri m tankou myèl, men yo mouri tankou dife nan pay. Alelouya! Avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te ban m yon bourad pou yo te fè m tonbe, men Senyè a te pote m sekou. Se Senyè a ki tout fòs mwen. Se pou li m ap chante. Se li menm ki delivre m. Amèn. Tande jan moun k ap mache dwat yo ap rele anndan lakay yo, tèlman yo kontan, yo genyen batay la, yo delivre. Seyè a fè bèl bagay avèk pouvwa li. Pouvwa Senyè a se yon pakèt afè. Senyè a fè bèl bagay avèk pouvwa li. Di sa ansanm avè m, non, mwen p ap mouri, m ap viv pou m rakonte sa Senyè a fè pou mwen. Di sa ankò, non, mwen m p ap mouri, m ap viv pou m rakonte sa Senyè a fè pou mwen. Di sa ankò, non, mwen m p ap mouri, m ap viv pou m rakonte sa Senyè a fè pou mwen. Li te pini m byen pini, men li pa t touye m. Louvri pòt kay Bondye ki fè m jistis la pou m antre, pou m di Senyè a mèsi. Men, pòt kay Seyè a, se moun ki mache dwat sèlman ki ka pase ladan l. Senyè, m ap di ou mèsi paske ou te koute m, paske se ou menm ki delivre m. Wòch moun ki t ap bati yo te voye jete a, se li menm ki tounen wòch ki kenbe kay la. Sa se travay Seyè a menm, se bèl bagay pou nou wè sa. Ala yon bèl jounen Senyè a ban nou! Ann pase jounen an ap fè fèt. Ann fè kè nou kontan. A Seyè, tanpri, delivre mwen. Tanpri, fè m reyisi dan lapriyè. Fè m reyisi dan lejèn. Fè m reyisi dan konsekrasyon. Fè m reyisi nan vi espirityèl mwen. Fè m reyisi nan maryaj mwen. Fè m reyisi nan lekòl mwen. Fè m reyisi nan sante m. A Senyè, fè m reyisi nan tout sa m ap fè. Benediksyon pou moun ki vini nan non Seyè a. Nou menm ki nan kay Senyè a, n ap beni. Senyè a se Bondye li ye. Li wete nou nan fènwa kote nou te ye a, avèk branch bwa nan men nou. Ranje nou pou nou fè tout tou lotèl la. Se ou ki Bondye mwen, m ape di ou mèsi. Bondye mwen, m ap di, jan ou gen pouvwa. Fè lwanj Senyè a, paske li bon, li p ap janm sispann renmen nou. Fè lwanj Senyè a, paske li bon, li p ap janm sispann renmen nou. Fè lwanj Senyè a, fè lwanj Bondye ki anwo nan syèl la, Bondye k kreye syèl la, Bondye k kreye tè a, Bondye k kreye lemonn antye avèk tout sa ki ladan l lan. Wi, fè lwanj Senyè a, paske li bon, li p ap janm sispann renmen nou. Antre nan kòmantè a, di non, mwen m p ap mouri, m ap viv pou m rakonte sa Senyè a fè pou mwen. Rantre nan kòmantè a, ekri non, mwen m p ap mouri, m ap viv pou m rakonte sa Senyè a fè pou mwen. O non de Jezi, si w te beni nan priyè sa, pataje l avèk 5 moun. Bondye beni w. Abòne ak paj la pou plis videyo.